Oh, apa se verite. Ah, ou panse se manti m t ap ba ou? M pa twò fin kwè non. M pa janm bat an banm mouton w lòt ankò si w konn se manti. Ban m wè, ban m telefòn nan ankò, menm jan te ban mwen nan. Gade sa pou wè ankò. Ou wè kounya? Oh, men sa e lakay mennaj mwen? Ebyen wi, se pandan li te lakay misye, yo tou fè foto sa. Sèl sa m montre w, m pa swete w al fè zen avè l, men sa mennaj ou. Ebyen ok. Kèt, m pa janm wè Linda isi. Men sa demwazèl la t ap di a se verite. M pa janm wè l, li pa rele m. De tout fason, m al lakay la, m al pran telefòn nan, m rele l. Konprann sa k pase paske m pa janm wè l, li pa rele m, li pa pase wè m. Se sa, Amadou ekri m. Kisa pou Amadoudou fè m? M pa t menm anvi pase lòt bò a non. Pandan m sou wout la, m tou oblije pase. Bonjou Amadou, kòman w ye? M anfòm wi Linda, e ou menm? Mwen trè byen wi. Se pandan m sou wout la m resevwa yon mesaj, mwen te nan lari, epi m wè w di pou m pase kote w, epi m di ban m tou antre kote w, m pa konnen sa pou te fè m. Vre, epi avan m te lakay la la, m pral chèche yon bagay devan an, m di ban m gentan al dèyè l anvan. Tèt chaje, ebyen nan ka sa kisa w ap fè? Jis pou m gentan al lakay la la, l ap gentan twò ta, n ap fè yon ti chita la konsa pou m pale. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò. Li mèt rele djabo, m ap rele ginen lakay mwen. Li mèt rele djabo, m ap rele ginen lakay mwen. Konsa, kòman w ye menm? M anfòm wi. Sa regle? Mwen la wi, mwen jis poze m. M pa janm tande w menm rele w pa rele m. M pa rele w sou telefòn? M pa janm rele m non, bon m pa apèl ou. M pa pale d wi. Men ou jwenn apèl mwen kanmenm. Fè m rele la, konnen w pa manyen frèt. Konnen w pa manyen frèt la. Bon, mwen se paske mwen menm kote m ye la, m pa manyen anyen frèt. Fè foto. Se sak fè m rele w la, se pou yon seri bagay yon moun voye pou mwen, m bezwen ban m plis esplikasyon de yo. Ki jan de bagay konsa? Wi, m ap montre w talè. Mwen ti jan pa konprann yo, m bezwen pou ban m yon ti esplikasyon de yo. Kòm ou gen dwa di m ba w esplikasyon de yon bagay, m pa ka ba w esplikasyon de yon bagay mwen m pa konnen, e ni tou m pa wè de kisa w ap pale, tou sa. Kiyès ki rele m di? Kriminèl, djabo kriminèl. Se pa mwen dyab la ap manje, kon mwen te manke vole nan demanbre. Enben ok. M espere w di poukisa yo ye. Kiyès ki rele m isi? Mwen ki rele w. Wouch, sa e pa bagay pa m yo, kot bagay pa m yo? M konnen yo pa bagay pa w, m konnen yo pa bagay pa w. M ap prepare pou ou. Sa e pa bagay pa m yo. M konnen yo pa bagay pa w. Se mwen menm ki rele w isi. Paske gen yon derespektan k fèt. Hum, mwen derespektan vre wi mafanm. Yon derespektan fèt. M gentan konnen w ap wè derespektan k fèt nan lakou a. Lakou a pa sèvi konsa, moun nan vin travay, li pa janm di m anyen non. Hum. Kisa w vle m fè pou ou mafanm? Ou deja konnen depi w vin la ou pa vini pou rans. M ap ba ou l. Mafanm, m ap fè travay la pou ou. Men, apre m fè bagay la, travay la pou ou. Fò w ka regle tout afè m wi. M ap regle tout afè w, tout afè w, rad ou, m ap regle, m ap achte. M ap montre w. E kiyès ki ba w imaj sa a? M pa ka di w kiyès ki ban mwen l. Humm Mafanm, èske w ap dakò ak tout kondisyon m yo? Ou konnen m pa jwe. M konnen w pa jwe, se vre. Depi w fin fè travay la pou mwen, tout bagay ap regle. Nan lòd yo. Amadou, mwen m panse se pou yon bagay trè serye ou rele m nan wi. Enben ok mafanm. Depi w pa wè l konn se mwen ki pran l. M pa ka rete nan m gen travay pou m al fè. M konnen sa. Anyen w pa fè. Bi ok. Mwen panse se pou yon bagay serye ou rele m la wi. M santi mwen byen pwòp, ou rele m m pase lakay ou epi e dega ou vle m manke m. Bon, m pa manke w dega men M mande Job li di li pa konn pale ansanm avè w e kòman fè nou rankontre sa se yon sa se lakay Job wi. Ebyen sa ka toujou rive men pou mwen m panse se pou yon bagay serye w rele m demwazèl. Ok se konsa w reyaji pa vre? Jan Linda reyaji. Epi m poze Joab kesyon, li di m non, m pèsiste, li di m non. Kounye a m wè tout bagay aklè, kounye a m pral wè ki esplikasyon Joab pral ban mwen. Ak wa granmoun. Wi, mwen bò chichi kot mouchwa a. Mouchwa a wi. Woy! Konnen fè sot nan tèt mwen manbo chichi. Ah, ou sot fè bèl travay la. Hey! M pa di w m t ap fè travay la. Mwen te di m sa. Dyab la antre nan tèt ou la, sot fè yon mirak la. Konn lakou a pa jwe. Hey! M genlè sot plen manbo chichi. Ah, ou sot plen wi. Alo? Ban m di w, èske w ka rive kote m silvouplè? Ya. M panse w wè ki kote m ap tann ou. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm. Ah, ou konnen gen yon maladi anndan, m pral rache kèk fèy pou m ka benyen l wi. Menm mwen tou m ap benyen l, m fatige m pa konn ti dòmi. Byen al repoze non madanm.